efektif, pa gen mwayen pou yo sikile zòn nan, gen anpil move je ankò. Jephté, kòman w ye? Bonswa Assad, bonswa avèk mesye Marc Mignan ki ap asire manèv teknik yo. Non pa m se Jephté Volcy, mwen se reprezantan epi jounalis ofisyèl Guy Wewe Radio an Ayiti. E bon, maten an m kontan la pou m pase la nan emisyon la Assad, tout moun konnen l nan peyi a. Se youn nan referans ki genyen nan zafè emisyon k ap fèt jodi a nan zafè enfòmasyon sou peyi Dayiti. Donk, lefèt ke mwen resevwa anpil apèl de moun lakay mwen Lazil, piske Assad se nèg Fondènèg, donk nou se kanmenm de Nipwa, an kapab di l konsa. E nou la a nan kad pou nou pale pou komin Lazil k ap sibi yon moman ki ekstrèmman dwòl se dènye tan. Ok, ann fè pawòl la senp e kout, kisa k ap pase Lazil? Eksplike pou oditè yo, gen plis pase 10,000 moun k ap swiv ou la, sou tout platfòm yo, di sa k ap pase Lazil. Bon, anpil moun vle pale, yo vle di ke bann chanpwèl. Mwen pa vle entèprete l nan sans bann chanpwèl. Men se sa w te di m. Alò, mwen m pa vle entèprete l nan sans lan ankò lè misye rekonprann sa k ap pase. Ok, kounye a, kisa moun yo di w? Anvan w vin sou sa w panse e sa w konnen, sa w konprann, kisa moun yo te di w? Ok, moun yo di m, Genyen bann chanpwèl k ap eseye manje, k ap manje moun Lazil tou vivan, e apati de 6 è di swa, pa gen pèsòn ki ka pran lari Lazil tèlman bagay la dwòl. Mwen menm, piske m se jounalis. Apati de kisa yo di sa? Apati de kisa? Kounye a, ki eleman ke yo genyen? Wi, ki eleman? Se ke gen moun ki disparèt e ke yo konnen nan lari a, yo wè de moun vizib k ap pase nan lari a, e ke se de moun ki konprann bagay yo e ki idantifye moun sa yo. Sa vle di de moun nan, sa yo rele bann chanpwèl la? Sa yo rele bann chanpwèl la. Kounye a la. Lè yo di manje moun nan, kòman yo manje l? Yo kenbe l tou kri, yo manje l? Gen moun yo pran y al avè yo, yo jwenn nan lari yo pran y al avè yo. E konsa gen de moun tou ki pran de kout lè, jan n kapab di l la, de kout lè. Epi, ki just rete yo malad. Gen de moun ki malad. Pa egzanp, gen yon apantè Lazil ki rele Do. Yè swa, yo fè vèy li, mesye a, jodi a se fineray li. Misye just rete, epi yo kouri bri lanmò, yo konnen l mouri. Lè misye rive nan mòg, yo jwenn misye gen pati nan kò l ki toujou fonksyonèl. Misye toujou pa mouri vrèman. Jiska prezan? Li pa mouri vrèman. Yo tounen avè l ankò, yo retounen, misye fè kèlke jou, voup, misye tounen ankò. Bon, li mouri kanmenm finalman. Misye, jodi a se fineray li. Donk se konsa. Ok. Kijan sa fèt? Gon lè bann chanpwèl yo pran lari? Wi, yo gon lè. Jeneralman, Lazil, se pa yon bagay ki pral etone moun pou bann chanpwèl la. Li pa nouvo. Li pa nouvo. Men se fason l ap fèt la jodi a. Bagay yo vin konplike jodi a. Mwen menm, antanke jounalis. Anvan n al la, konbyen moun ki mouri Lazil e ke yo pretann, mwen di pretann, ki ke lougawou manje? Estimasyon an li evalye a 29 moun. Men maten an, mwen pale ansanm avèk yon mesye nou kapab rele ki se yon anperè. Li ban m yon total ki plis ke sa. Men m ap kenbe estimasyon an. Paske m se yon jounalis, fòk enfòmasyon m yo fyab. E se 29 moun jiskaprezan nou genyen o total ki mouri pandan 7 dènye jou sa yo la. Ki tranch daj yo? Granmoun, timoun, jèn moun, nenpòt ki moun? Monchè, dènye tan la, gen yon timoun ki mouri ki gen 18 an. Bon, tranch daj la se antre 20 a 30 an. M mèt di l konsa, n ap kenbe l ant 20 a 30 an, maksimòm. Men gen yon timoun ki fèk sot mouri la a, gen 18 an. Bagay yo. Ok. Kòman l manifeste? Èske yo gen de moun ki disparèt, yo pa wè yo? Oubyen èske se de moun ki annik rete, yo malad, epi yo pral mouri pa lasuit? Kòman l manifeste? Aprè kout lè a, moun nan mouri oubyen yo wè l malad epi yo estime ke se lougawou k ap manje l? Aprè kout lè a, non sèlman moun nan malad, pa gen anpil tan pou ale. Ah bon? Pa gen anpil tan pou ale. Imedyatman ke w konnen se sa w pran, ou pa gen anpil tan pou ale. Epi non sèlman. pou ale a, pou mouri? Pou mouri. Jeneralman se konsa. Ou pou mouri. Donk, piske mesye yo, lè fenomèn sa a rive, moun ki konprann domèn nan, eseye al chita sou sa pou yo konnen kisa k ap pase. Donk, lè yo eseye konprann bagay la, yo pral idantifye kisa k genyen. Alò mwen, m te vle di w, antanke jounalis, men ki ankèt m al mennen. Mwen pale avèk yon anperè, m pa sèlman sa, mwen eseye kontakte yon jounalis, yon ansyen jounalis Vision 2000 ki Lazil tou, ki eseye verifye dosye a ansanm avèk mwen. Men kisa k genyen? Gen yon anperè Lazil ki rele 7 Kòtèj. Se son gran anperè. Gen sa yo rele pelerinaj yo konn fè. Misye te fè yon pelerinaj nan zòn nan. Zòn sa a se sou dezyèm seksyon kominal paske Lazil divize an 4 seksyon kominal. Men sa ki plis fenomèn sa a chita plis nan dezyèm seksyon kominal Lazil la. M vle pale de Chanje. Chanje. Chanje gen diferant lokalite ladan l. An palan de Bèlvi, Abriko, Onore, Senzanj, Chapantye, se diferant zòn sa yo. Men dezyèm seksyon an plis touche. E se la anperè sa a ki rele 7 kòtèj la, li ye. Li te fè yon pelerinaj. Pelerinaj la se kote yo pran bèf, yo trase vèvè, jan ke moun yo konn di l. Men li te itilize, yo konn itilize de bann chanpwèl pou yo fè sa. Men yo itilize yon bann chanpwèl, gon seri lòt anperè ki nan zòn nan, idantite moun ki te gen yo se de moun diferan ke l te ye. Mesye yo akize 7 kòtèj la kòmkwa li ta vann dezyèm seksyon kominal la avèk yon bann nan baradè. Moun sa yo mwen m te verifye pa rapò avèk enfòmasyon yo, mwen di sa se de sosyete sekrèt, nou kab di malfèktè, lougawou, ougan, olye n di bann chanpwèl la, paske chanpwèl la se yon bagay ki omwen pi konfigire nan yon sans. Paske chanpwèl la, si n ap eseye konprann li, li pa fèt nan fason ke nèg y ap vann li la. Sa se bagay malfèktè k ap fèt Lazil la. Kounye a, kisa ki genyen? Lè yo akize misye kòm moun ki vann zòn nan, mwen menm m ap eseye mande, kòman vann zòn nan? Vann zòn nan, pa egzanp, sou katye Boudon an la, si m s on anperè, mwen jwenn avèk Asad nan zòn nan, m p ap pran, m gentan konn Asad, m p ap fè Asad nenpòt bagay paske m konnen l. Men kounye a, mwen antanke anperè, mwen chita avèk yon lòt ansanm anperè ki nan zòn nan, mwen vann zòn nan bay yon lòt bann ki nan lòt zòn. Yo ta fè konnen, misye vann zòn nan avèk de bann baradè ki vini kounye a, e se bann baradè sa yo k ap mache pran moun paske la a pa gen paspouki. Paske la pa gen zanmi, pa gen fanmi, pa gen konesans. Donk, yo pa konn moun yo. Men, si se te bann Lazil, paske se sa m ap di, Lazil te toujou genyen l. Se pa yon bagay ki pral ki pral etone moun, ki pral fè moun kòmsi yo pral etone pou yo tande gen bann chanpwèl Lazil. Se yon bagay ki abitye Lazil. Pa twò lontan, Lazil te gen yon bann ki te rele Djòl Santi, ki t ap kraze moun, ki t ap fè anpil travay nan zòn Kleri lakay ansyen sena. Non, men kisa k genyen? Lari a, sa vle di, wè, jodi a la menm match foutbòl difisil pou jwe Lazil. Ou pa ka fè yon event Lazil tou. L ap difisil. Akoz de chanpwèl la. Akoz de chanpwèl la. Paske pa gen pèsonn Lazil nan zòn Bèlvi k pral pran lari a 8 è diswa pou ou. Fò ta gen grenn nan bouda. Pou ta pran Lazil, pou ta pran lari Lazil a 8 è diswa. Aktyèlman la. Ou pa kapab. Depi kilè bagay sa la? Bagay sa deklanche la? Bagay sa la depi mwa jiyè a la. Antre mwa jiyè a men li te difisil pou gon nèg ki chita k pale sou sa. Li te difisil. Donk ou pa pè ou menm kote ou ye a pou yo fout ou kout lè? Non, nou prepare pou sa yo. Premye moun ki pale de sa se Theriel Thelus. Bon, nou pa bezwen rive jiske la men nou pa pè sa yo. Nou pa pè sa yo, nou pa pè. Nou pa pè. Premye moun ki pale de sa se. Ou pa pral Lazil kounye a ou menm? Bon, m se nèg Lazil. M se nèg Lazil, men m fèt Plezans Dènit, men m kontak Johnson Napoléon. Men pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm sa. Sa vle di si w ka al Lazil, 8 è di swa nan lari ou menm? Bon, si tout moun evite frè m, m pa kwè e mwen ki ta ale eseye pete tèt mwen non papa. Si tout moun evite papa. Paske lè m konnen gen yon gangan Lazil, m ka site non l, ki rele Vildenò. Apati de 7 è di swa, misye gentan kouri vin dèyè pitit li nan lari. Donk se yon anperè pè mesye. Kit ou te ka gen nenpòt bagay sou ou, bwòdè, la a li ekstrèmeman difisil. Bon, m ap di mande w, m bezwen eseye etabli fè yo. Èske moun yo mouri menm mò? Ok. Moun yo, depi yo pran kout lè a, ki sa k pase? Ou jis gen swa yon lafyèv ki atake w, men majorite moun ki mouri pa kout lè yo, se menm lafyèv sa a. E apre lafyèv sa a rive, ou pa ka pran anpil tan ou pèdi lavi w. Sa lafyèv sa a fè w pa konnen? Li kraze zo w, li. Monchè, menm lopital moun yo pa gen chans frè m. Pou li pran w. Depi kout lè sa a pran w. E se si. Youn nan bagay ki frajil, se lè moun nan sòti apati de 8 è oubyen 7 è diswa, li just rantre epi li gen pwoblèm sa a. Epi w pa ka reziste. Men, ban m di w, èske, poukisa nou pa fè, ann eseye yon lòt kalkil, èske se pa yon epidemi? Èske se pa yon mikwòb? Èske se pa yon dlo ki bwè? Èske se pa yon bagay lanati? Èske se pa yon bèt k ap pike moun? Poukisa nou pa gade sa? Poukisa nou dirèkteman voye sou nou lougawou, chanpwèl? Ok. Èske pa ka lòt bagay ke chanpwèl? Ok. Sa se yon analiz kounye a. Men sa k genyen kounye a. Lefè ke mesye anperè yo ki nan zòn nan, yo konn bagay la byen byen. Yo konnen sa k ap fèt la. Lè nèg yo ap eseye chèche konprann. Poukisa se nan lari a nou pa ka rete? Poukisa depi l fè yon lè nou oblije rantre lakay nou? E poukisa lè yon moun rete nan lari a li oblije pran, li oblije gen lafyèv kanmenm oubyen l gen yon pwoblèm, yon lòt pwoblèm kèlkonk, li mouri? Oubyen konsa tou gen de moun k ap disparèt ou pa wè yo? E pa egzanp, pa bliye ke. Kote moun ki disparèt yo fèt? Ou di se gen moun ki disparèt, yo pa wè. Wi, yo pa wè yo, e pa wè a, se apati depi l fè lannwit kòmsi moun yo just yo nou tou vivan nèg la pran l ala, yo pran y al avè w kòrèkteman. Gen moun ki pèdi. Se sa a kounye a. Se la a pou n al chita tou, pou n gade. Si n ap kenbe premye eleman enfòmasyon yo, moun ap disparèt. Poukisa yo pa pran yo lajounen? Poukisa se nan lè li kòmanse fè swa? E poukisa e la yo pran yo tou? Lè yo pran, ou pran moun nan tou vivan, w al avè l, e lazil abitye avèk bagay yo. Men èske nou kantifye moun ki disparèt, pa egzanp? Pa egzanp, la nou di moun ki mouri yo gen chif. E kounye a, èske moun ki disparèt yo, e pa rimè? Èske se pa yon panik ki kreye sou baz lougawou, sou baz kwayans? Mwen, m ap poze kesyon, m pa di se pa vrè, hein. M pa di se pa vrè, paske m konnen gen bagay ki egziste, ki fèt. Men kounye a, èske l pa kapab tou yon epidemi? Èske l pa kapab tou yon mikwòb? Èske l pa ka yon maladi? Sa w di a kounye a? Paske w di se nan yon sèl kominote a, nan yon sèl seksyon kominal la. Li gen wout pa l kounye a, grenn bagay ki genyen kounye a. La al mande yon ankèt plis sou sa. Absoliman, fòk gon ankèt. Sanitè. Dabò, si moun nan mouri, dabò, premye kote pou ale se yon ankèt Leta. Kounye a, ankèt sa a ki ta dwe fèt la, ou byen pale, ou di ankèt Leta. Se ta dwe lameri ki chita, piske nou konnen meri Lazil la se yon meri ki o dezyèm degre. Hein, se pa yon meri vrèman ki gon fonksyonman ki nòmal. Aktyèlman gen anpil moun k ap mande, bon, lè m eseye pale de dosye majistra sou paj mwen, gen anpil moun k ap mande kiyès ki majistra Lazil. Pandan yo ret Lazil, yo pa konnen. Donk sa vle di, sa pral mande lameri, kazèk ki ta dwe chita ansanm pou yo fè yon ankèt sou sa pou yo konnen. Donk, se yon komin. Men ou menm, si m poze w kesyon dirèkteman, èske pou ou menm ou pèsiyade se chanpwèl, se lougawou, èske ou menm ou kwè sa? Parapò avèk Mesye Anperè, sa esplike, epi pa rapò avèk moun ki pèdi, moun ki viktim yo tou. Moun ki viktim yo, pa rapò avèk moun ki viktim yo, e pa rapò avèk mesye sa yo m chita a, mwen di a non. E pa rapò avèk enfòmasyon ki vini, lè moun y ap disparèt la, lè n chita sou 3 pwen sa yo. M di sa k ap pase a, li pa piti, fò n pale de sa. Men ou vin la jodi a pou fè kisa? Pou enfòme de sa k ap pase a? Oubyen èske ou gen yon mesaj? Èske ou gen yon bagay w ap chèche? Kisa w bezwen? Mwen vin la, jeneralman, se pou mete dosye a. Paske, prensipalman, m pral di w sa k rive. Bon, alò gen moun ki di m pa site non mesye a, donk, gen yon ougan nan Baradè ki rele Samson. Misye abite nan dezyèm seksyon kominal Baradè. Apre m te fin pale nan Guy Wewe radyo a yè swa nan show Guy Wewe ak se Ti Maswe a. E mesye a rele m li di m e antouka jere sa w ap jere a byen pou l fini byen. Ah bon? Misye rele Samson, misye paske lè misye rele m, misye kontakte m, misye di monchè m felisite w pou travay w ap fè antanke yon jèn 20 tan. Paske jeneralman Guy Wewe pale de mwen anpil, anpil atik ekri sou mwen deja. Donk misye di monchè m kontan pou travay ou a, m renmen travay ou anpil. Epi m di, li di m s on fanatik Baradè, m di ki kote w abite nan Baradè, paske Baradè m konnen l. Misye di m nan dezyèm seksyon, misye di m s on anperè nan Baradè, epi m di oke. Misye di antouka sa w ap fè a, denonsyasyon w ap fè a, kòmanse avè l byen e bat pou l fini byen pou ou. Donk s on menas. Bon s on menas. S on menas klè. E se si. Li pa menm vwale. E se si. Se youn nan rezon ki fè mwen eseye pale ak misye, m di misye èske w konn yon bagay plis? Alò, menas w ap fè a m pa pè l. M di misye èske w konn yon bagay plis ou ka esplike m de sa? Misye di m pa gen anyen plis m ka di w. Grenn bagay m ka di w plis fini byen avè l. Epi se fini. Misye pale avè m konsa, epi se fini. Misye rele m maten an a 4 è di maten, e m te pran apèl la, misye, se sa li te di m. Non, sa ta vle di, lè w t ap pale talè w di ke yo ta vann moun yo avèk bann baradè, e ke kounye a gon ougan baradè ki vin rele w, donk ou fè lyen an. Ya, men se sa, se sa. Sa se yon pakèt eleman ke m chita sou li. Men moun yo, mwen di sa, m presize l, yo akize, akize 7 kòtèj kòm yon ougan. Ki vann moun yo. Ki ta youn nan moun. Ki vann zòn nan. Ki vann zòn dezyèm seksyon kominal la. An palan de Chanje, ki konpoze de diferant lokalite. Bèlvi, Lazil, non, Bèlvi, Chapantye, Onore, Senzanj, Abriko, se zòn sa yo ki nan dezyèm seksyon. Gen Fleran tou, m ka di sa tou. Ebyen, jiska prezan, ougan sa, donk se yon nèg la ki riske pèdi lavi li. Donk se yon nèg ki akize. Talè w tande y ap koupe tèt misye. Non, e Lazil se yon zòn ki renmen bwa kale l tou. Alò fò misye veye tèt li paske yo akize l. Pa gen anyen ki di. Paske premyèman, kisa k genyen? Nou di l fè l paske nou te wè idantite a fèt. Paske yon lòt seri lòt enperè, paske lòt enperè yo ka gen pwoblèm ak misye tou. Nou pa janm konnen. Nou pa ka kouri atake nèg la konsa tou. Men fò m di w, aktyèlman, gen menm nèg nan lameri ki pa vle pale bagay sa a. Hein, gen menm nèg lameri ki pa vle pale de dosye sa a, ki pè l. Non men dosye a pran lari wi, la ou mete l deyò wi. Non, Theriel te gentan bay li, m bay li ankò, li pa ka pa pran lari. Hein, jeneralman se sa. Alò, se sa, men genyen polisye Lazil yo tou, m vle pase mesaj la pou yo, ki pale avèk mwen. Komisarya Lazil la se yon komisarya ki de bòn konstriksyon. Li konstwi an 2018 sou depite Lemagne Premier, avèk mesye Francin Denis, nèg sa yo ki te fè anpil goumen pou yo te gen yon bon komisarya nan komin Lazil, nèg yo te gen yon bèl komisarya ki bon konstriksyon, ki gen 3 polis ladan l. Santrevil la, yon komin ki divize an 4 seksyon kominal gen 3 polis nan santrevil la, kòm. Pou segonde polisye yo. Donk, se yon sitiyasyon trè konplike pou Lazil, pou Baradè, pou Fondènèg lakay mwen, pou Ti Trou de Nip. C'est une réalité. Men m ap pale avè w la, aktyèlman gen yon konfrè ke m ka fè konfyans nan Pochèt. Pochèt se yon lokalite sou Bouzi nan Fondènèg. E ki di bò lakay pa l tou l ap pèdi plizyè jèn. Y ap pèdi plizyè jèn tou. E misye se yon konfrè m ka fè konfyans. Misye pa vle m site non l senpleman. Misye se yon konfrè m ka fè konfyans. Misye di m aktyèlman Pochèt tou. Pochèt ap sibi moman sa a tou nan bou Pochèt son lokalite. Moun Bouzi, moun Pochèt. Nan Fondènèg. Moun sa k ap pale avè w la, kote l ye la kounye a? Misye Pochèt. Misye Pochèt la. L abite Pochèt. K ap swiv ou la. Ya, misye ap swiv emisyon an la epi misye di m bon Pochèt atake tou. Misye di m se pa sèlman e dezyèm seksyon. Pochèt atake. E bò lakay Fransnè tou ap atake nan moman an. M pral rele Fransnè sou bagay sa a, dè lendi pou m konnen sa l konnen, sa k ap pase nan zòn nan. Ya, se sa. Ebyen, mèsi anpil wi. Bon, mèsi anpil. Antouka, m te kontan, men sèl sa m ka di nou, Lazil pou tou, larivyè mennen pwen, dlo mawon fon sèl a dlo sèpan, ebyen, kite bòy bouyi, bòy pa konn kraze. Moun Lazil, n ap swiv sa k ap fèt. Kijan bagay la di? Lazil pou tou, larivyè mennen pwen, dlo mawon fon sèl a dlo sèpan, kokoye 3 tèt, milèt fè pitit, kite bòy bouyi, bòy pa konn kraze. Babay tout moun, se te Jephte Volcy. Ou genlè pa piti. Non, e pa. Ou se ougan? Ou se ougan? Nou pa ka ougan a 20 tan. Nou poko prè pou sa. Ou se inisye? Men nou pa youn ladan yo. Antouka, n ap. Ou leve nan gwo lakou. Chè a sa dwa chèche. Chèche zen. Antouka, mèsi anpil. Nou te kontan. Kenbe fèm. Nou te kontan. Donk, m espere ke nouvèl la pase. Donk, ke pou otorite yo al gad sa bagay la ye. Paske li gen dwa egzakteman sa w ap di a. Konsa tou, li gen dwa se. Ya, se ankèt k ap bay rezilta. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Li fè midi ak 8 minit, n ap pran yon ti poz tou kout.